Èvè Jan. Nou pral lage l. Tèt rèd. Pral fè demach. Misye soti nan prizon. E, apre liberasyon, m vle nou pou nou prepare nou a nenpòt sa k ap vini. Mwen menm chèf, m ap ba w manti, tèt mwen gentan souke mwen menm. Sa vle di mwen, e sou gè m pral ye, paske m te sipoze wè l kanpe la wi menm. E nenpòt nèg ki prè pou remèt zam, ki pa vle kontinye misyon an, ke l fè sa kounye a. Chèf la, onètman, se pa t plan m sa. M te vin la, m antre nan brigad. Yeah, m gen zam nan men m, se vre. M ka pwoteje tèt mwen. Men m se yon ti jèn. M gen talan, like, mizik m konn fè men. M konnen w se polisye, sèt. Like, m te chwazi antre, ou konprann sa m vle di w la. Men la kounya men, m santi nou pral twò lwen. Mwen sa e pou mwen, ou konprann sa m vle di w. Cause, m panse men nèg ki gen talan tou men pa dwe ap panse sou tèt li twòp, like, fò m panse pou jenès la. Fò m fè mizik. M panse gen moun ki sipoze, gen de mesaj, gen de bagay mwen vle fè pase. Paske jan m ap viv lan la menm, jan nou gentan wè reyalite m ye a la, se pa t sa k te nan may mwen. Ou wè sa m ap di w? M santi m gentan enfliyanse twò rapid. M te nan mizik, m gentan tonbe nan gang. Sa k pase menm? Yo frè, nou bezwen tout moun sa yo nèt nan brigad la frè, jiskaske w transfòme an gang, sa k pase? Premye fwa w tande gang ap fè mizik menn. Talè a m fenk sot ap ba w respè kounye a w ap ban nou bagay sa menn, sa k pase? Yo, bro, tande m, misye poko di sa l ap fè a menm. Kesyon yo poze w la w poko reponn li. Kisa w deside fè? W ap remèt oubyen w p ap remèt? Kenbe l? Chèf, ki kaka misye ap fè la? Tande, twa, ok. W ap fè travay ou, ya. Sa m fè a, m konnen ke sa m fè a, m fè pou byen w. Mwen toujou ap fè bebe m wi. Chèf la, poukisa ou pral avè l? Genyen! Ou pa konnen? Genyen! Èske w okouran de sa k ap regle la? Genyen! Èske w fucking okouran de sa k ap regle la menm? Ann ale! Leve! Bon m di w bagay. Nan kote w antre la, pozisyon a se la vre. La, lè w t ap antre la, ou pa t wè okenn afich, okenn billboard ki te make studio pou bay nenpòt pou w ap antre pou fè mizik sou ti jan. Pozisyon a se pa vre. Chèf eskize, ban m fè ti mo sa. Mwen menm, m se yon ansyen polisye. Bon, avan m chwazi fè sa, m bay lapolis vag. Konn ki valè masak yo met sou do m? M ap poze w kesyon sa yon dènye fwa. Kote w ap antre la w menm? A kilè m te ba w randevou sa? Si se chèf la. Si. sèl m pral dèyè lekòl. Chen! Kase pye m men! Chen! Bay djòl ou la! Chen! M kase men! Monchè, m aprann kase pou ou konprann kesyon m nan? Kisa w ap fè? Ou pa sispèk gen limit men, Naldo si ou reponn kesyon an, fè sa w dwe fè avè l. Yo! Sa w deside menm? Yo men yo! Yo! Desizyon byen. Sa w deside menm? W ap call back. Yo! W ap call back. Shit! Yo fucking fè djòl ou la men! Shit man! Yo! Ou gad misye ap sal mwen a 100. Shit! Yo ou menm sa w deside fè frè m? Shit man! Damn! W ap pran l back? Yo! M byen kontan. Pa pran l back a de kè non frè. Yo! Yo! Wè si misye pa pran zam nan. Yo! Wè tout wè m poze dèyè a. Se pou m kase men. Eklate sèvèl ou ye. Yo! Wè si pa pran zam sa nèg. Yo! Bay misye chabi. Bay misye zam nan. M pap bay misye l kounya non. Aswè a m ap bay. Chabi. Yo! Aswè a m ap bay misye l. Mesye, mesye! Non. Pandan chèf lan la misye pap gen zam nan men l. Aswè a m ap bay. M dakò. Mesye, ah, misye gentan fè erè deja men. Yo, pita, pita vin dèyè zam nan, ok frè. Pa vin dèyè l a de kè sèlman. Mesye, mesye! Damn, man. W ap aprann fonksyòn man. E pa lè sa ou te bo man. Right? Yo, ti sè m al dèyè lekòl li man. What the fuck ti sè w al dèyè lekòl man? Pa konn chèf la te gen randevou avè w. Shit! Se bon bal la move kote wi man. Shit! Li pap kase, son pinisyon li ye, li pap kase. Chèf la tire l byen man. Se bon bal la si byen misye pa kase. Yo! Chèf la gentan ale. Yo! Mesye, pa sispann fè chawony, mwen menm lage pye m mwen. Sispann fè chawony. Aprann fonksyòn lè ou bon. Mesye, si chèf la ban m lòd li fizye li. Ah, tèl ak do monchè, ki sa m ba ou? Bon, nèg la gentan nan soufrans deja, monchè. Erè a te ka rive w tou wi, men. Sa w ap di konsa? Erè a, e ou te ka, sa te ka rive w tou wi, men. Mesye, pye m kase, men. Yo pa si pye nèg, kòman pye nèg la ye, men. Sa w ap di m la, men, nèg w ap antre nan konsyans mwen, men. Ah, monchè, w pa kab di ou ta bay nèg la ankò, monchè. Chèf la gentan fin fè aksyon l ale deja. Mwen panse si ti vagabon an te renmen w vre li tap janm vin la a zam. Se sak pou pwouve w ke l pa bon moun wi Gaël. Poukisa w pa ka tande m Gaël? Èske se rayi m rayi w? Ou wè m rayi w? Èske w wè m rayi w? Si m te rayi w m tap fè sa pou ou? Èske w te janm konnen l te gen zam? Tande m non Gaël, Gaël son gwo ti gason li ye, lap travay, li nan gwo pòs. M panse ou ka aksepte Gaël, li gen machin. Ou pat wè l? Èske ou pat wè l avanyè? Gaël, silvouplè Gaël, fè m favè a tanpri, paske m vle byen pou ou, si m ap byen pase fòk ou byen pase. Silvouplè Gaël, èske w ap fè sa? Li pa soti nan rasi moun ki pòv non. Li gen paran l lòt bò, manman l lòt bò, frè l lòt bò. Tande m Gaël. Pa pase m nan betiz non. Se nou e nou pou met tèt nou ansanm pou n jere pou n jere tèt nou yon fason pou n bay nèg la konsèy pou nèg la vin nan reyinyon an bonè men. Ann kite salopri a la degaje l la degaje l mache jan l kapab tande men ann ale. Bal la move kote yo. Ann ale menm la pou plen ann ale menm. Mesye n ale kite m mesye. Yo fè jan w antre lakay ou. Mesye n kite m la mesye. Fuck you my nigga. Yo. Yo. E kòm e pou moun ou an, w ap mache fè zo kou w ap mache plenyen tout jounen, w ap mache vin ak kagou sou moun pou l ki tonbe sou pye bwa, ebyen oke. Ebyen renmen, aksepte renmen sa avèk zanmi w nan, petèt l a lage l pou ou kòm se ou k vle. Si w vle tou, si w pa vle tou, a degaje w, si w vle. Kòm si w vle. Kòm se e li te arete w. Si w vle. Wi, si w vle. Si w vle tou wi, si w vle. M di w li renmen w, si w vle. Ou pa konnen lanmou pa gen fwontyè, sa l di w fè, l ap fè l pou ou. Depi moun nan renmen w. Arete, konbyen fwa w di m yon bagay ki enpòtan la? Si w vle, Arnel 2, 3 papa. Baz, banm di w yon bagay, ou wè sa n ap fè a? Ou wè sa n ap fè a, m oblije di n ap. Paske mwen menm ki pral ba w kontwòl lan, lè manzè ap la ak lè manzè p ap la, si w konprann sa m di w la, m oblije di w sa byen. Ann bat pou n pa fè pou nou. Se sa k fè m di w, m ap ba w kòb la, w ap pran, w ap parèt kay Tchabi, w ap pran Tchabi, w al nan ti klèb ki anba a. A misye, bay misye bwè epi mwen m nik mwen kòl mwen epi mwen al fè manzè fit lakay li. Naldo, my nigga. Ou frape twò fò, man. Yo, man. Sa k pase w, bro? Ou frape pòt lan fò konsa, man. Mwen konsèy ba ou, pito w aksepte ansanm avè l. Paske w pa menm konnen nèg, si w pa aksepte ansanm avè l, se l ap fè tirè l dedan prizon. Mwen pa ka sèvi sa non. Tirè? Sa pral se te Yo, ou genlè panse, ou vin pase arete Elbe w pa di anyen. Ou genlè panse se yon branch cheve nan tèt Elbe a pral e ta rache m ap rantre la avè w. Epi pa bò kote w la? Li pa bò kote m. M vin arete l pa di anyen paske m konnen se menm ou menm sa ta fè m te lage l. Fò w ka chita la. Epi la la. Ou sot tande lè w pale korije m silvouplè. Paske m bezwen w ki fè m frape pòt lan fò menn. Bon si w t ap dòmi my nigga. Sa k cho menn? Sa w ap regle la menn? Ou genlè te tou ap sòti. Monchè, lè m fin benyen menn, m met rad sou mwen, m poko konn ki bò m ap bay men. Ah, ou poko konn ki bò w pral bay men. E raz m santi m raz lòt bò a la menn. Ou konnen menn. Sitou l fè frèt tou menn. M di w, yo, m pase tcheko la menn pou n al bwè de twa kout dwòg anba a menn. Bèl dwòg n al bwè. Wi menn, bro, talè. Anba nan sa menn. Kote ti dam nan menn? Manzè pa anndan menn? Djaz la anndan l ap dòmi. Konsa la, ah ok, si l ap dòmi pa gen pwoblèm. Kite fi a dòmi menn. Epi. M poko, m poko. Ah, e mwen k ap ba w monchè, yo. Ah, m konnen jèn jan w ye, tande. Non, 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 non. Ah. Ou di yon bagay la ki enterese m, Naldo, ou vin dè Djapi pou n al bwè gwòg. Paske w fè zanmi w lan arete l. Si w kapab mwen pa lage l. Lè pa zanmi m non mennaj ou. Kòmanse di mennaj ou. Pa mennaj ou, m mare l deja. Menm si w ta aksepte non m pa gason avèk li, se jis pou m lage l. Depi l deja fin lage kò m. Moun ou wè tande li pa. Pa veye kò w ou pa ka zanmi m avè l tande. Pa veye kò w ou pa ka zanmi m avè l. Men se yon konplo. Pa veye kò w. Mwen menm. Èske se konplo? Si se yon konplo, di m pou m met fanmi m okouran. Mwen menm. Se poukisa? Men ou gen nan bòlèt. Poukisa w di sa? M pa ka vin dèyè w menn. Ou jwenn yon jaw. Èske m pa ka vin dèyè w menn? Sa k fè sa baz? Sa k fè sa? Ronaldo menn. Pou 500 goud ou ban m deran lè w fè moun pou mwen menn. Non monchè. Epi pou vin dèyè m pou m al bwè gwòg pandan m poko menm ba w 500 goud lan. Ah monchè, bay bay 500 goud sa vag. Monchè, di m sa pou fè m papa. Lè m di w bay 500 goud sa vag sa pa vle di w pa toujou dwe m non papa. Toujou dwe m. Mete l, mete l sou kote baz. Ou menm dèyè l, bèl. Si se yon pwoblèm, di m pou met fanmi m okouran, ou gen plan pou mwen. Nou di sa deja, ou se bon zanmi m, ou se bestie m, ou se sè m. M pa p janm trayi w, m p ap janm ka trayi w, nou di sa deja. E lè jou m ta trayi w, m pa konnen ke Bondye fè sa l pa sou ansanm avè m, m p ap janm trayi w. M pale w deja, nèg ou an pa enterese m. Kòm m panse kòmsi se ou ki te fè arete Elbe, se ou menm ki konn taktik pou fè l lage, ou vin kote m, m aksepte pou m ka pale a moun nan jis pou m ka jere sa. Men yo gwòg menm pral bo. Yo, men sa m ap fè menn. Ou pa bezwen leve Lady an non menn. Kite Lady an repoze l menn. Epi nou menm n ap sòti ansanm. Pa leve l non m di w menn. Kite li menn. Li pa chalè menm. Menm fò ou pa pale menm pou n ale kite Lady an dòmi. Aldo vin chèche m nan gwòg mesye. Mezanmi anndan. Mesye anndan. Oh, sa w gen fokis konsa menm? Non monchè m just Eh, anndan menm. W ap antre al wè l? Ou gon blan pou li? Ah. Eh, mwen renmen l la, e mawozo. Wè mouda. Oh shit. M bliye telefòn mwen men. Sa k pase menn? Ou bliye yon telefòn menn. Ou bliye yon telefòn Djaby menn. Non monchè men, fò m al pran l pran apèl men. Konbyen paw la sou ou men? Fò m al pran l men. Djaby monchè. Yo men lakay mwen la men, konbyen fò ti telefòn. Sa w pral fè avèk telefòn ou pral fucking fè non men. Men si pran apèl men, m ap vini monchè. Di m non, si l danje, di m. Moun mwen nan prizon. Ou konnen lè yon moun renmen w, ou konn ki konsekans k ap vini. Lè ou menm ou pa ou fin aksepte ansanm avè l, aprè sa pou al mande l kite w, ou konn kisa k ka vini. Non, Ou konn kisa k ka vini aprè. Sa k pou di pa li k ap viktim. Tout moun fèt pou viktim, epi sa k pou di pa li. Wap ladan wi. Shit. Hello.